Se pou m fè yon bo pou ou, cheri. Men se lè m soti kote m ap. Kòmanse fè yon bo. Fè yon bo mwen. Sa w gon prese konsa? Enben bon, ou gentan renmen. Sa k gen la? E pa pou ou m ye? Wè, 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 wè jodi a la, wè jodi a la Soso. Pou dat m konnen, m ap koze avè w, jodi a la e dènye jou pou w renmen avè m mwen menm. Sa vle di chak kote m pase w jwenn mwen? Oh, ou pa konn lè yon gason renmen yon fi? Sa vle di pou dat m genyen m ap koze avè w, fòm tèt mwen ou pa renmen? Ou pa renmen fason m kanpe, ou pa renmen jan m mache? Poukisa ou fè m soufri konsa ou menm? Ou renmen m. Wi. Ou renmen m anpil. Oh, ou pa konn sa? E pa 5, e pa 6, 7, e pa 9 mwa non m genyen depi m ap koze avè w. M gen pase 1 an wi. Mwen renmen tande nou konsa. Si se fòm tèt mwen ou pa renmen, nan ke mete m alèz pou. Èske w renmen m anpil? Wi cheri, m renmen w. M pral yon kote pi devan an la, si w renmen m pote pou pote m pou m rive kote m prale. Sa vle di depi m fè sa w ap renmen avè m? On bagay konsa li ye? M pa bay pwoblèm sa. Oh oh, sa k pase? Sa vle di pote w. W ap pote m de la rive la, m pa pral lwen, lè fini tout bagay ap fèt. Anben, m pa gen pwoblèm non. Depi w renmen m pral wè sa. Anben, anben, anben n ale non. Se pa konsa pou w pote m non. Ki jan pou m pote w? W ap pote m konsa. Pa devan m? Wi, konsa. Ou pa vle pote m konsa pou moun ou pa wè? No, bon m di w m pa gen fòm. Ou poko ka al avè m konsa? Se solèy ki pral pran tèt mwen an. Sa pou m fè, m pa gen parapli. W ap retire mayo, oh, w ap retire mayo pou kouvri tèt mwen lè fini pou m rive kote m prale. Jiska prezan m pa gen pwoblèm avè w. Kenbe mayo a nan men w. Kenbe l nan men w. Sou tèt mwen m ap mete l. Degaje w cheri. Cheri, ou pran solèy? Wi. Anben ok. Ou pa pral twò lwen non. Non. M pa bezwen twò prese. Ou pa bezwen prese cheri, nou pa pral lwen. M ranje mayo a byen pou w ka pa pran solèy. Wi. Tout mizè sa pou yon nèg gen yon fanm. Sye. Antouka apre sa m p ap separe w a lòt moun non. Non, e pou ou sèlman m ap ye cheri. Alèz baby. M renmen w manmi. Ok, m rive. Ou kanpe mete w atè? Ou mèt mete m la cheri. Ok. Mèsi anpil. Ou pa men fon bo mwen non. Oh oh, ou pa ka prese pou m fon bo pou ou cheri. Men se lè m soti kote m ap. Kòmanse fon bo. Fon bo mwen. Sa w gon prese konsa? Enben bon ou gentan renmen. Sa k gen la? E pa pou ou m ye? Fon bo mwen. Ou pa bezwen prese. Men sou do mwen. Mete sa sou ou. M ap antre kote m ap antre a. Lè fini, w ap tann mwen la. Se la m pral wè si w renmen m tout bon. Sou do men. Ou pa bezwen prese. Sa w gon prese konsa? E pa pou ou m ye? W ap met mayo a sou ou, w ap tann mwen la. Paske w konnen, fòk mwen retounen. Pou m pote m menm jan ankò. Fò m tann ou? Wi, fò w tann mwen. Anben ok manmi. Anben, jere tèt ou non, m ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm. Mèt chita la? Wi, chita la tann mwen. Anben ok. Anben m ap tann ou la wi bebe. Tann mwen la cheri. Ok, ok. Paske se la m pral konnen èske w renmen m tout bon oubyen w pa renmen m. Ok manmi. Ok bebe. Jesus my Christ. Pa gen pwoblèm bebe. Ou pa frape fò non. Oh Kote w jwenn nan cheri sak pase bebe. Baby kòman w ye? Anfòm wi. Kòman w ye cheri? Sa kiyès sa? On ti patnè. Ou frape baryè a sou mwen wi. A men ranje kò w menn. On ti patnè depi l kwaze avè m sou wout mwen son sèl bagay l ap di m li renmen m li renmen m. Se vre bebe. Li renmen m. Sak pase? Kounya ou konnen m pat gen kòb moto pou m te vin jwenn ou la. Lè fini m fè l pote m vin la. Hein? Men fòm sa pou l tounen ankò. Kòman m a kondisyon. Fò l pote m tounen paske m te di l tann mwen la pou n ale. Se la m pral konn si l renmen m vre. Ki kondisyon cheri? Ki kondisyon? Pou li renmen avè m pou m pote l vini la wi. E w ap vin di yon moun pa viv devan je m. Sa l ap di konsa baby? Ou ta pran moun tankou m pa m ta gen pa ta gen mari? Oh! Ou serye? Tankou sa l te bezwen fè. Wi pou nou renmen pou m avè l. Li pap pataje m amou. Aprè tout pote sa w fè m fè la ou. Enben si se avè l ou sanble. Mon ami dégage, dégage. E pa avè l ou sanble. Dégage chéri antre antre bébé. Ah ah. Ay la. M pa konn sa k pase. Konsa fanm fasil. Fanm fasil konsa, ban m ba w klak asta.